E n ap remèsye jounalis yo ki prezan la avèk nou jodi a. E nou la maten an, se pou n kapab enfòme nou ke Fondasyon Digicel lanse 10èm edisyon kanpay Konbit pou Chanjman. Kite m raple nou ke Konbit pou Chanjman se yon inisyativ ke Fondasyon Digicel mete sou pye depi tanto 10 an, nan lide pou n kapab akonpanye dè òganizasyon ki ap evolye anndan kominote a, ki genyen bon lide, ki genyen de pwojè ase enteresan, men ki pa gen ase mwayen pou yo finanse. Donk, jodi a, nou nan 10èm edisyon, donk se prèv ke lè nou mete tèt nou ansanm, lè nou travay ansanm, chita, fè aksyon, donk sa ap bay rezilta. Donk jodi a nou kapab di ke se deja plis pase 140 pwojè kominotè ke Fondasyon Digicel deja finanse nan kad kanpay Konbit pou Chanjman. Donk jan mwen anonse l la, depi premye avril, Fondasyon Digicel mete disponib fòmilè pou òganizasyon yo kapab aplike. Fòmilè sa yo disponib nan tout magazen Digicel yo e nou kapab tou aplike sou sit wèb Fondasyon Digicel ki se www.konbitpouchanjman.com, www.konbitpouchanjman.com. Ane sa a, non sèlman nou genyen konbit nòmal la, kote Fondasyon Digicel ap finanse 10 pwojè kominotè a rezon de 12 mil dola ameriken, men tou nou lanse yon konbit 10 milyon, kote Fondasyon Digicel ap finanse yon pwojè ki ap genyen plis enpak sosyal pou 10 milyon dola. Kisa òganizasyon yo ap bezwen pou yo aplike? Pou konbit nòmal la, fòk òganizasyon an li genyen pou pi piti 3 lane. Fòk òganizasyon an li anrejistre ann Ayiti, sètadi li genyen rekonesans legal, li gen yon papye meri ou dimwens afè sosyal ki ajou, li genyen yon kont bankè ki kapab keseswa nan yon bank komèsyal ou ankò, m kapab di nan yon kès popilè. Fòk òganizasyon sa li genyen NIF li ki ajou. Donk se 3 dokiman sa yo nou mande pou òganizasyon an genyen pou l kapab patisipe nan konbit nòmal la. Pa bliye ke fòmilè yo disponib nan magazen Digicel yo e nou kapab tou aplike an liy atravè sit wèb la ki se www.konbitpouchanjman.com. Pou konbit KPC 10 milyon an, òganizasyon an fòk li genyen pou pi piti 5 lane. Fòk òganizasyon an gen rekonesans legal li, asavwa li genyen NIF, li genyen kont bankè, li genyen yon papye lameri ou afè sosyal ki ba li dwa pou l kapab fonksyone ann Ayiti. Fòk òganizasyon sa li egzekite pou pi piti yon pwojè 25 mil dola ameriken e fòk òganizasyon sa li genyen lèt de referans de 2 bayè ou ankò 2 enstitisyon ki travay avèk li. Chak òganizasyon, keseswa pou konbit nòmal la ou dimwens pou KPC 10 milyon an, donk yo gen dwa pou yo soumèt jiska 2 pwojè kominotè e pwojè ki dirab. Dat limit pou òganizasyon yo soumèt pwojè yo, keseswa pa fòmilè ki disponib nan magazen yo dimwens sou sit wèb nou, se 15 me. Donk òganizasyon yo genyen du premye o 15 me pou yo kapab soumèt demann yo. Donk se yon konkou ki ap dewoule sou plizyè faz. Du premye o 15 me, n ap resevwa demann de sibvansyon nan men òganizasyon yo. Le 30 jen, Fondasyon Digicel ap anonse òganizasyon ki pase nan dezyèm faz yo. Le 31 jiyè, Fondasyon Digicel ap anonse òganizasyon ki pral genyen pou yo defann pwojè yo devan yon jiri. E nan mwa de septanm, donk se lè sa nou pral gen konnen kiyès ki pral genyen ni konbit nòmal la, ki se 12 mil dola ameriken pa òganizasyon, ni konbit espesyal la, ki se 10 milyon de goud ke n ap finanse yon òganizasyon.